Ey, yon bèl bonswa ak tout fanatik It's Our Time. E nou konnen aswè a ki jou li ye, se jou jedi. E jou jedi, nou dekrete la pèmanans pou nou e pa kite w pase jou jedi sa san prezans e show pa w la, show, bon, lè m di show pa w la, show fanatik yo, e show moun ki renmen tande nou yo, pou nou pale de koze kòm dabitid, spò, baskèt, spò, e mizik, kilti, edikasyon, elatriye, e menm politik dèfwa. Men se pa yon emisyon ki, jan nou konn kontinye la, ki baze sou sèlman fè politik ou fè sosyal. Gen ti griyandan ladan l, gen bèl ti moman ke nou pase. Nou toujou gen de twa ti envite. Aswè a se jou jedi li ye, e se jou ke nou tout toujou renmen pataje l, pase bèl moman ansanm avèk li. E byen atandan ke nou, konfrè nou e kolèg nou, zanmi nou, Wilguens Etienne retwouve nou, n ap kòmanse voye ti salitasyon a kèk zanmi ki pa janm lage nou, ki kenbe nou chak lè nou fè ti show, yo toujou patisipe avèk nou, yo kore nou jan yo kapab. M ap salye Joe Richard, m ap salye Chesky Saint-Lô, m ap salye Richnel Osciné, Phébus Drosa Andony, Romilus, Jerry le Petit Homme, e gen anpil Pastè Blazé, Jean René Vassin, gen Pierre Richard Joseph, gen Pierre Richard, e gen lòt Pierre Richard tou, tèlman gen Richard wi. E sa vle di, nèg sa yo, yo pa janm lage nou, yo toujou la avèk nou pou pase bèl ti moman sa. E si w monte anba live la, m poko gen mwayen pou mwen wè e moun ki monte yo, men pa bliye, ou ka toujou voye ti like oubyen sa w vle voye anba live la, e n ap wè prezans ou. Jan m sot di l lan, aswè a e jou jedi li ye, yon jou jedi kon jan w pase l, yon jou jedi myaw! Jedi myaw li ye. E pandan m ap pale avè w la, gen de twa match baskèt k ap jwe nan NBA aktyèlman la tou. Se match presezon yo ye. Fokis sou yo, ou menm ki ta renmen konnen ekip ou. E sitou si w ta renmen konnen sa yo genyen, e lè NBA kòmanse, ki ka sot sou bench. Se nan moman sa a pou gade ekip yo k ap jwe nan avèk efektif yo. Sa vle di, lè m di efektif, e pa kote efektif yo ap jwe sèlman non. Lè m pale de efektif yo, tout moun gen chans pou yo jwe nan moman sa a. W ap wè ki nèg ki ka manke w, w ap wè ki nèg yo te ka ranplase nan tèl moman, w ap wè ki nèg ou pa wè, lè yon trade fèt, w ap wè tèl nèg yo trade li, pou ki rezon yo trade li, e w ap ka pi byen antre nan konvèsasyon yo paske ou pran yon ti tan pou konnen ekip ou e pou konnen lòt ekip advès la tou lè l pral jwe avè l, kiyès ou gen posiblite pou wè anfas ou. Yon jedi swa, gon jan pou l ye, gon jan pou l ye. Ankò yon fwa, m sot salye de twa zanmi. M ap tann konfrè Wilguens sou jwenn nou. Gen anpil match eliminatwa k ap jwe la. Gen Kolonbi ki gentan fè 2 a 2 avèk ekip Irigwe a. Eliminatwa mondyal 2026. E gen Ekwatè ki fè 0 0 a ekip Bolivi an kay Ekwatè. Ankò, epi gen ankò ekip Ajantin nan ki bat e ekip Paragwe a 1 gòl a 0. Gòl de jeneral la, Otamendi. E n ap raple moun yo ke Messi pa t jwe premye mitan an, se nan dezyèm mitan an li te monte. Ozanviwon de 55èm, 60èm minit de jeu, Messi te monte. E piblik la t ap tann Messi trè byen. Messi ki choute yon kònè, yon Olympico, k al frape nan poto jodi a, e li choute yon kou fran tou ki frape nan poto. E se byen domaj pou fanatik gran piblik Monumental la, Messi pa t arive skore jodi a pou yo ta ka wè wa foutbòl la, e ki debatableman, si m vle di sa, pou nou gen yon ti respè pou nou, ki pa make yon, ki te make yon gòl. Se t ap yon bèl bagay pou te wè sa jodi a. E gen Brezil la, m ap pale avè nou la, k ap jwe avèk Ekwatè, epi, eskize m, Venezuela. E m raple premye mitan fèk fini. Mwen te kite match la 0 0 anvan m te kòmanse fè ti setup la pou nou la, men m pa konnen. E premye mitan te prèske fini, match la te 0 0. Brezil ka alinye tout gran li ou konnen, Neymar la, Rodrygo la, Guimaraes la, e Vinicius Junior la, e Casemiro la, Brezil gen tout moun, tout efektif li la pou ap voye kout pye pou yo la. E n ap swete ekip Venezuela bòn chans aswè a. On viktwa oubyen on match nil ap fò byen ankò avèk mè konfrè venezuelyen. Adelante! Yo pral rayi m. Yo pral rayi m, bon, se pa bagay mwen pale non, men m ap fè l kanmenm, e paske se pa yon moun ke m abitye swiv e sou rezo yo. Li kapab pa yon bèl moman pou m deside fè yon ti pale sou sa tou piti, paske m pa konn konbyen moun ki anba live la la, petèt zewo, m pa konnen, paske jan m di nou la, m poko manyen tablèt la pou m wè kiyès ki la, e si w la, yon ti like oubyen yon kòmantè te ka fè m wè plis ke w la. E m pa konn pale de moun sa paske se pa yon moun ke mwen konn tande, se pa paske m konn tande paske m gen pwoblèm dirèk avè l oubyen yon bagay ke l te di ke m pa dakò, jis ke e enfòmasyon ke l t ap bay yo se pa t bagay ki te regade m li te ye, oubyen e nan ligne, m pa konn si se komedyen li ye, m pa kwè l komedyen tou, komik lan li pa rantre nan mwen. Mwen menm gen kèk, gen mizik li gen m renmen tande paske l gen yon bèl ti vibe ladan l, paske mwen menm depi gen vibe, depi gen vibe, gen e gwòg, e jou jedi, m ap vibe. E m ap di fanmi misye kondoleyans. E an palan de Jimmy Danger, mwen m pa konn vrè non l tou. E m ap di fanmi misye kondoleyans, zanmi l, moun ki te renmen l yo. E m panse e misye te viv pou nou sonje avèk bèl moman misye te viv yo. Pa le moman pou gen gasip ozalantou de lanmò yon moun, paske m pa kwè lanmò yon moun gen tout jwèt sa ladan l, ou mouri ou mouri, e sa w te fè k byen yo ap pale pou ou, sa w te fè k mal yo tou, yo p ap ret bèbè. E antouka, m ap di kondoleyans avèk fanmi misye ankò e zanmi l, e tout moun ki te konnen l, tout moun ke lanmò sa afekte, e misye te vrèman dominan sou rezo yo, paske m konnen li gen lè pa l, depi se lè l tout moun se la yo vle branche. Bon, moun sa yo, l ap manke yo, e ke life goes on, life goes on, ann kontinye. E m pran yon kou pou towo a, yon sòlda tonbe, konba ap kontinye. Wi, e bon, m pa konnen e pwoblèm koneksyon Etienne ka fè l pa avè nou aswè a la. Men, m ap tann toujou. M ap tann toujou paske nou gen tan devan nou, nou pa gen mache prese. Well. Nou gen tan devan nou, nou pa gen mache prese. Mesye Etienne, si w tande nou, wi, si w gen mwayen pou fè w konekte avèk nou, n ap tann ou la. E si w pa gen mwayen pou konekte tou, ou anba live la la, parèt anba live la, di sa w ap di an, e n ap fè l pase pou ou. Kè malere wi. Wi, e jou jedi, gon jan pou l ye. M ap salye Joe Richard anba track sa la. Joe Richard e Chesky Saint-Lô ankò. Mwen menm, mwen menm gon ti bagay m vle pale avè nou de jou jedi a. M pa konn si son yon konsta ke se sèl mwen ki fè l, si gen kèk lòt blòdè ka rive fè l tou. Kapab gen kèk lòt blòdè ka rive fè l, si m manti, n a di sa anba live la. Ou pa konn gen yon chat? Ou poko janm gen yon chat ki ba w pwoblèm? Swa chat sa a fè w panse anpil, e swa chat sa a manje anpil, swa chat sa a pa renmen manje, oubyen swa chat la li move anpil. De tout fason, yon chat ki renmen ba w pwoblèm. E mwen menm m ka pale pou tèt mwen. E m se yon nèg ki gad anpil chat gad deja. M gad anpil chat deja. Sa vle di m ka di w m konn lè chat ap ban m pwoblèm. E bay pwoblèm se sa chat fè. Chat se wòl chat menm. E anvan m fini avèk tout pale a, e byenveni chè ami, byenveni zanmi m Wilguens nan kay la. Ou antre nan bon moman an, ou antre nan bèl moman an, se moman jou jedi paw la, e kote m ap fè yon deba chat se jou jedi a. E salye moun yo, salye moun yo rapid la, salye moun yo paske. It is our time. Enben, fanatik yo, jou jedi l ye wi. Lizaj pou nou. Bonjou, bonswa. M salye nou, m kontan avè nou. Epi, mesye dam ki renmen chat yo, mesye dam k ap pran swen chat, ki renmen pran swen chat yo. Nou salye, nou salye wi. Enben, Etienne, ban m kontinye avèk moun yo, ban m kontinye bay moun yo koze, ban m bay moun yo koze. E nou kontan wè w nan kay la, antouka. E kale kò nèg, kale kò nèg, paske nèg yo di ou pa pase bò isi ankò, y ap mande sa k gen, m di kay la, e kay mwen menm avè w li ye, yo di non, ou deyò nan kay la. M di nèg yo, mwen menm. Ewo, ewo, ewo. Hein? Ewo, Nèg yo ap chèche koze, y ap chèche koze, y ap chèche koze. Ewo, ewo, ewo. Antouka, e wi, wi, e mwen te nan diskisyon avèk moun, m ap di moun yo, si ou poko, ou poko janm posede yon chat, yon chat ki vle ba w pwoblèm. Bon pwoblèm, bon pwoblèm, w ap gen pwoblèm. Ay chat, e sa chat fè. Chat se pou sa l la, pou l bay pwoblèm. Swa chat la twò gwo, swa chat la twò piti, swa chat la move, oubyen chat la twò dou, swa chat la manje anpil, oubyen l pa vle manje. Chat la, chat pa konn bay mèt chat pwoblèm. Sa vle di, ou menm si w te gen plan pou gen chat, tout renmen w renmen chat la, tout bèl chat bèl la, tout plezi chat ka bay la, met nan tèt ou tou, pral gen pwoblèm. Pral gen pwoblèm. Mwen menm, mwen menm, m ap pale pou tèt mwen. E mwen menm, m gen itilite pa m avèk chat. Nou gen relasyon pa nou. Sa vle di relasyon pa m ak chat, yo nan pa relasyon pa w ak chat. On jou jedi la, m ka gen plizyè chat. Gon chat, se pou m bwè kleren mwen. Gon lòt chat, e le pèmye pou m admire. Pou m manyen ti plim swak sou do l. On vye le pèmye. Ou admire yo tou? E nan laj lepè a m ye? Ah, ok, ok. Nan laj lepè a m ye, nan laj admirasyon m ye, hein? Pandan w ap admire a, ou nan je me souviens, hein? E nan laj sa m ye. Men, e, m gon chat. E tout moun konnen, e m pa janm bliye bagay, mache Salomon m t al achte chat mwen. E ou konn depi mache Salomon al achte chat la? Sa se chat chodyè, sa se chat chodyè li ye. Ok. Achte chat mwen, bèl plan, se reve m reve m konnen m ap gen chat la, chak swa m dòmi se bèl rèv de chat la, e gwòg mwen prepare, rèv mwen, rèv mwen kwa rèv mwen ap woule, mwen m ap gade rèv mwen, ti sizonnay mwen, e kwa m ap reve. Bon, il arrive que e, chat la pa t gen pwa, pa t gen pwa sou li. Chat la pa t gen pwa. Mwen menm, pandan ke chat la pa gen pwa, Pastè Blaze, m salye w. Mwen menm, sa m deside fè de chat la, se bay chat la manje. Mwen bay chat la manje. Men, lè m di w chat la gen chat ki ba w pwoblèm nan, sa se moman pwoblèm pa m nan. M ap fè gwo kat envitasyon m ap voye, se gwo kat envitasyon k ap fèt pou blòdè gwo kleren pral bwè. Nan 3 mwa la, hein, le chat sera, hein, le chat sera prêt. Hein? Chat la prè. Blòdè gentan ap ekri m patou pa la. Èske s on mal, s on femèl? Monchè, gon seri de malveyan Dèlma 33, Dèlma 91. M ap salye nou tande ti mesye. Jezi wè nou. M ap salye zou sou trak sa. Blòdè ap di m, èske ap gen te? Èske fòk yo vin a biswit? Blòdè ap pale. Mwen, se yon jedi m ap prepare. M ap prepare chat mwen yon jedi. Men, zantray, chat m bay chat la manje, yon malere m ye, m pa gen kòb nan men m. Se ti kòb pou m ta manje, m oblije achte chat, manje bay chat la. Chat m bay chat la manje, baz. Chat pa vle manje. Chat ap gade m. Chat alèkile sou men yo. Chat la santi se yon chat. Li pa yon chat de mezon. Ni li pa yon chat de karès, ni li pa yon chat plim swa. Chat la konprann kou a. Chat la santi se yon chat chodyè. E m pa konn se kèk vye lougawou ki te nan men m tou non. M poko janm fè rechèch sou sa non. An pasan, Richard, m ap rele w. E chat ap gade m, m bay chat manje lendi, chat pa manje. M pa ka kite manje a gaspiye. M manje l. Men m panse chat la se, en? Men m pa, sa poko janm pase nan tèt mwen se chat k ap fè estil, yon chat modèn ki nan men m, yon chat ki sou men l. Dezyèm jou pase, chat pa vle manje pi rèd, manje achte, m grangou. Chat sa pase, chat la fè grèv de fen, chat la fè grèv de fen. Men chat la ap gade m. M remake chat la ap gade m, chak m pla manje ba li, l ap gade m. Chat la ap gade m nan kwen je. Epi li fè myaw. Li twaze manje a, epi li pase l ale. Mwen m manje l. Chat ap vin mèg nan men m, chat ap vin pi mèg nan men m. E m kòmanse ap mande tèt mwen èske m pa sipoze anile festival chat la ke m te pwograme a. E blòdè, e blòdè, ou konn lè blòdè ap tann yon bagay, anilasyon, bon, chat se pwoblèm li pral bay. Bon, e breziyen mwen, m di m ap gade, m fè 2 semèn m ap bay chat manje, chat pa manje l. Men se gade m gade, m wè, nan manje manje chat yo, kiyès k ap gra? Se mwen. Ah, baz, m ap bèl gra, m ap bèl gra. M ap bèl gra. Men se gade Bondye, m ap bèl gra. Epi se yon jou konsa lè m gade, m tèlman vin gra, m vin lou. W ap gra. M tèlman vin gra, m vin lou. M wè chat k ap gade m. Chat k ap gade m, sa konnen chat al pran manje pou mwen. Chat fè manje pou mwen, pou m manje. Se gwo koze wi. Chat moute chodyè, chat la fè manje pou mwen. Mwen menm, se rele m rele yon zanmi, zanmi an di baz, ou pa konn kote w ye la non. Chat alèkile, chat alèkile, yo bay pwoblèm. Yo bay, se ou chat la ap angrese pou l manje. M tèlman sezi, m kouri, m jete m. Lè yo di chat la m pa la, chat la sezi tou. Chat la sezi, hein? Chat la sezi, li pa jwenn anyen pou l manje. Men, e pou m di nou, li pa blag ki funny non, e pou m di nou, veye je nou anba chat yo. Ou konn gen plan pou chat la, chat la gen plan pa l pou ou. Ou konn gen moun ou di ou pral bay goute nan chat la. Chat la gen moun pa l, li gen, li pral mouri nan chodyè l. A di lè chat la nan men w jou jedi, on sèl kout kle li ye. Si menm moman an la ou ka kase kou chat la, ou retire kèk plim anwo l, ou grate l, ou kòche l, menm moman an pou fè l. Bagay nan bay chat manje pou l gra, li pa alabòd ankò. Zanmi m, vye frè, m prezante w tout senpati m, man. Sa fè ri, men se vrèman malere. Ou pa ka ri, ou pa ka ri, malè zanmi w. Sa fè ri, men se vrèman malere. Zanmi m. Chat la bon sou mwen. Istwa pa w avèk chat, avèk chat sa, mon ami. Men monchè, koze chat sa pa twò. Richard, m salye w anba trak la, Richard, Joe Richard. Rat la mòde w. Jou m gen pouvwa nan peyi a, m ap pran yon lwa sou kesyon chat la. Paske pou sa m pase, pou sa malfektè fè m, koze chat. Nan tout chat yo. M pa janm wè chat pou kò m. Chat li pase nan zòn yon lòt nèg manyen l, yon lòt nèg karese l. Non, non, bagay sa, sa k di a, e lè w ap angrese chat ou pou lòt nèg al manje a. E lè w ap angrese chat ou pou lòt nèg al manje. Gon seri de malfektè. M ap salye, gon nèg yo rele Ti John. E sa Ti John fè pi byen. E sa Studio n fè pi byen. Non. Non. Donk, gen de nèg, gen nan sa yo fò menm. Yo veye yo, y ap pran, y ap pran, yo fè pwojè sou chat yo ap pran grese a. Konprann? Yo gen tout pwogramasyon yo pou yo konn kiyès y ap manje anvan, kiyès y ap manje an dezyèm, kiyès y ap manje pou Nwèl, kiyès y ap manje pou Sen Valanten, kiyès y ap manje pou kanaval, kiyès y ap manje pou vakans. Gen de malfektè, yo gen tout pwogramasyon sou chat yo. Hein? Pou, patwon, mwen m son nèg, kòman yo rele lòt vye zanmi sa? Li di elvaj chat m te konn fè. Konprann? Lakay mwen te toujou plen chat. Konprann? M ap, bon, nèg ap travay di. Sister, m salye w. Nèg ap travay di. W ap achte bèl ti manje pou bay chat ou manje. Konprann? W ap pran swen chat ou, w ap netwaye chat ou, w ap clean chat ou. Konprann? W ap asire w ke chat ou anfòm. Epi, gon seri de malfektè yo menm, yo gen kalandriye yo nan men yo, yo gen almanak yo nan men yo a ti kreyon, yo di w sa pou Nwèl. Ou tann chat ou, ou tann, ou lave chat la, ou tann chat la. Konprann? Epi, son lòt nèg yo al mete l sou li. Po chat la. Bon, se de malveyan. Konprann? Y achte gwòg yo, y achte tout founiti, tout founiti klasik yo, epi yo di w sa pou Sen Valanten, sa pou Nwèl, sa pou vakans, sa pou kanaval, sa pou jou lèmò. Konprann? Y ap manje chat ou youn pa youn. Jou jedi, jou chat manje ak tout plim. E sa Richard di wi. Non. E jou chat, e jou chat, papa ka dòmi an pè non patwon. Bon, pa gen tan, sa plim pou manje. Mèt chat pa dòmi an pè jou sa. Jedi e vòlò ap vòlò wi. E vòlò ap vòlò. Mèt chat pa dòmi an pè. Nan jou sa yo, mèt chat pa dòmi an pè. Zanmi m. Jou jedi gade se jan jwenn chat la konsa manje l. Li jan jwenn chat la konsa manje l. La plim ou manje l. Li gra w manje l. Li zo w manje l. Jan chat la vini ou manje l. Antouka, kite kesyon chat la tou piti. M wè w byen klere avèk mayo Ayiti sou ou. Ayiti ki fè sot fè yon match avèk Suriname la, ke m panse ki pa yon. Ayiti t ap jwe aswè a nan Lig dè Nasyon an. Yeah, ki pa yon bèl viktwa pou fanatik e. Non, monchè, malerezman, nou fè yon match nil ankò. Se vrèman regretab ke nan Lig dè Nasyon, nou poko menm ka fè yon viktwa. Sa fè n twazyèm match nou, twazyèm match nil. Kòm dabitid, m pa t estime se te yon move match, men nou gache anpil okazyon. Suriname louvri skò sou nou, nou egalize nan dezyèm mitan avèk yon bèl gòl de Michael Cantave. Alafwa Suriname e nou menm gaspiye anpil okazyon nan match la pou te kapab ranpòte match la. Men de ekip yo pataje, yo pataje pwen yo. Ankò yon lòt fwa, jan m di l la, se yon lòt match nil pou ekip ayisyèn nan, malerezman, ki toujou poko kapab dekole nan Lig dè Nasyon sa a. E fò n di jodi a, nou te gen, nou te, an nou retwouve de moun ki nan gwoup sa, ki konn abitye nan gwoup sa, men ki pa t la sa fè kèk tan. N ap pale la yon nèg tankou Mechack Jérôme, ki te retounen nan gwoup sa, ki te titilè nan defans bò kote AD, Ricardo AD. N ap pale la de Michael Cantave tou li menm. Hein? M pa t gen chans pou gade match la, men kòman w te wè prestasyon Mechack Jérôme nan? Bon, pa move, pa move. Menm si m panse gen de ti ezitasyon sou kèk aksyon ki te ka pèmèt Ayiti pran gòl tou. Misye fè yon bèl tir nan match la tou ki te ka petèt bay yon bagay, men gadyen Suriname nan te byen plase anba kan. Gen ti, gen piti ki nou piti ki rele Fabrice Picot a, misye fè anpil aksyon nan match la, men malerezman a chak okazyon misye yo elimine dènye defansè a, chout li yo se toujou de chout k al sou gadyen an dwat malerezman. Li pa janm mete balon an m ta ka di yon kote pou gadyen pa ka jwe. Non, plasman, ok. Misye s on gwo aksyon menm kote lateral goch la, m ap pale la de, m ap pale la de Alex Christian Junior, fè yon sant pou misye, misye anfas kanmenm. Gadyen retounen, gadyen ap retounen sot nan premye poto a. Malerezman, misye klasman misye a, gadyen gentan tounen men retire l avèk pye goch. Donk misye rate pou mwen nan match sa nenpòt 3 okazyon kote li te ka fè gòl. Ok. Epi nou te gen chans wè Stéphane Lambert. Se yon Lig dè Nasyon, nou konnen ki viktwa konte anpil lè w jwenn li, lè w jwenn li jwe avèk ti ekip sa yo, lè m ti ekip sa yo, e m ap pale de Ayiti, m pa vrèman ka pale de ti ekip, men lè w jwenn avèk ekip omwen w panse e ou ka plis fè yon viktwa. Viktwa konte paske lè w wè yon Lig dè Nasyon ki toujou gen Jamayik ladan l, ok, toujou gen Jamayik nan poul nou, m kwè sa, pa vre? Gen Jamayik nan poul nou. Jisteman, nou gen Jamayik nan menm poul la, e Jamayik, match Jamayik la, m pa kwè l ko fini nan moman la. Jamayik, m kwè Jamayik ap jwe aktyèlman. Ok. Sa vle di, m panse ke lè nou jwenn ti viktwa sa yo, fas a lòt ekip sa yo, fòk nou fè yo, e jis pou n ka kenbe pozisyon nou, oubyen pou n ka omwen, e panse n ka fè final, menm ranpòte tit la, oubyen pou n pa desann nan yon lòt divizyon, divizyon ki pi ba. E bon, malerezman se 1 a 1 fini. M panse gen yon lòt match, gen yon lòt match ankò ki gen pou l vini. E nèg yo ap rete tèt wot pou jwe pwochèn match la, epi pou al dekrase, pou retire dechè yo. Fè yon bèl prestasyon. M pa wè Ajantin ki t ap jwe, ki t ap jwe aswè a. M pa konn si w gade match. Mwen, m gen chans wè Ajantin nan. E Ajantin ki jwe yon premye mitan vrèman ekstraòdinè. Gòl la fèt byen bonè e par le biais de Otamendi, Jeneral Otamendi. E Messi Otamendi nan fè gòl tou. Se sa k te rete a. Yeah, Messi, li te kapitèn jodi a avèk labsans de Di Maria ki blese e Messi k ap soti nan blese. Messi te sou ban. E yon sipèb ban defans avèk nèg sa yo dèyè a la, Tagliafico dèyè a, Otamendi dèyè a, Romero dèyè a, nèg sa yo tèlman, twa, bon, de doktè zo dèyè a, epi gen Tagliafico k ap fè ti titi dèyè a. Bèl, bèl defans. E mitan teren an te gen Enzo Fernandez, Mac Allister, e De Paul, epi Nico, Nico Gonzalez. Nico Gonzalez, Alèl, avèk Molina. Argentine jwe 4-4-2. Se avèk, li jwe avèk Lautaro Martinez. Lautaro Martinez, Julian Alvarez devan. Julian Alvarez devan. Nèg sa yo konekte byen anpil jodi a. Yo pa oblije fè gòl, men nan premye mitan an, nèg sa yo jwe yon trè bèl match. Koneksyon yo byen konekte anpil. De Paul te kòmanse jwe yon gran premye mitan tou, men ke nan dezyèm mitan an, li te vin twò fenyan. Jean Franck Junior, nou salye w. M pa konn si lè l ap fè, l ap pele la kò l atè. Men Messi, ou wè, lè Messi rive nan match la, Messi tounen nan match la, m panse nan 60èm minit de jeu, Messi vin antre nan match la. E Messi pa fè gran choz, Messi pèdi kèk ti balon, ou ka wè Messi mande, manke janm, ou ka wè vitès la pa la ankò. E Messi ki choute yon kònè k al frape nan poto jodi an tou, kònè poto, gardyen, pase tèt gadyen la frape nan dezyèm poto. E fen match, kou fran Messi, fèt sou Messi. Fen match, kou fran fèt sou Messi. Konbyen chat ou, konbyen chat ou vòlò, Jessica Saint-Lô? Messi choute kou fran ankò, ki frape nan poto, nan poto. E Martinez gen pou l frape nan poto, e De Paul nan poto. M panse jodi a la, Argentine te ka fè nenpòt 3, 4 gòl alèz nan match la. Men, y arive fè viktwa la 1 a 0 kanmenm. Mete yo an tèt klasman an, an atandan ke Brezil jwe. Brezil la t ap jwe talè a, li te 0 0, m pa konn konbyen li ye kounya. Li te 0 0, premye mitan an te prèske fini. Men m pa konn konbyen li ye kounya paske m te kite match la pou m te ka vin Te kite Bolivie, Ekwatè 0 0 tou. Bolivie, Ekwatè 0 0, Uruguay e Kolonbi 2 a 2. Pewou fè non, Bolivie, Ekwatè 1 a 1. Bolivie, Ekwatè 1 a 1. M te kite l, lè m t ap gade l la, m te kite l, m te kite l, m te kite l 0 0. 1 a 1 fini. E Franck Junior Jean, byenvini. E gen ankò, se Pewou e avèk Kolonbi, m kwè, Pewou Kolonbi ki te 0 0. Men apre sa, Uruguay t ap jwe avèk, Non, Uruguay t ap jwe ak Kolonbi, m kwè. Uruguay ak Kolonbi ki fini 2 a 2. E Pewou t ap jwe avèk lòt ekip la, wi. Gade. Uruguay? Non. M wè ekip m kite dèyè. Non, m di Uruguay ap jwe ak Kolonbi. Kolonbi? Non, Uruguay ap jwe ak Kolonbi. Pewou ap jwe avèk Ekwatè, Bolivi. Ekwatè, Bolivi. Uruguay, Kolonbi. Venezuela pou l ap jwe li menm? Non, Brezil k ap jwe ak Venezuela la. Brezil ap jwe ak Venezuela. Ajantin jwe avèk Paragwe. Ajantin se Paragwe l jwe. Wi, Ajantin se Paragwe, m konnen. Men ak kiyès Pewou ap jwe? Men Pewou ta dwe jwe ak Uruguay nan ka sa a. Ak kiyès Uruguay ap jwe li menm? Uruguay jwe ak Kolonbi. Ou gen Ekwatè, Bolivi. Ekwatè, Bolivi. Brezil ap jwe ak kiyès? E Venezuela. Gon ekip nou bliye dèyè a. Kote moun yo ba live sa yo la? Men ki ekip ki manke la? Joisha met granmoun sou ou. Ou di, ann gade. Ajantin, Paragwe. Nou bliye youn. Nou gen youn nou kite dèyè kanmenm. Ann gade, Ajantin, Paragwe. Bolivi, Ekwatè. Se sa? Uruguay jwe ak kiyès ou di? Pewou, Chili. An Chili, Chili. Bon, mezanmi, fanatik ki Chili yo, nou salye yo, mesye. Mezanmi, Chili pa di yon moun, mwen. Pa bliye nèg Chili nou yo, wi. Hein? Luc Henry, Joseph Luc Henry, nou salye w sou track sa. Salye w. Men mentnan, kijan w twouve rantre Messi a nan match la? E slow. E Messi te slow, Messi te vin slow ekip la down on ti jan, men ekip la tou te bezwen e slow down paske nèg yo t ap jwe on match kote yo t ap toufe ekip Paraguay a, men lè Messi moute a, ou wè Messi bezwen jan, Messi gen kèk tan li pa jwe, kèk match li pa jwe yo kòman li ye, epi laj tou. Men li fè de seri de bèl aksyon nan match la, m di l misye te kònè tou gòl, li choute yon kou fran, gadyen an ka pran yon rèd balon frape nan poto, men mwen m pa wè kou fran sa mwen menm m pa wè l, tou pa gen moun ki wè l, se rete n rete n wè balon frape nan poto. Nan fen match la. E, men li te fè kèk ti aksyon nan match la, men m panse Messi ke nou ap tann nan, e petèt nan pwochen match Argentine gen pou l jwe a, l ap kòmanse, l ap gentan gen plis janm, epi l ap montre moun ke l ka fè toujou, epi avèk laj, e kès sa n ap atann vrèman de Messi ankò? Nou di l deja yon pitit fi li ye. Balon d'Or a, Balon d'Or a. Balon d'Or a n ap ret tann. Bon, si yo ba li, yo ba li, si yo pa ba li, men Messi rete meyè jwè de tou lè tan, peryòd. Antouka. Bon, gon lo match. Yon jedi, yon jedi, kote gade. Gon lo match ki dwe fèt pandan semèn nan, n a gen chans kòmante ansanm avèk moun yo demen swa, paske nou nan peryòd match entènasyonal, ke se swa match eliminatwa pou Koup d'Ewop, match eliminatwa pou Koup di Mond, donk, k ap jwe nan moman la. Gen tiraj pwochen Koup d'Afrik dè Nasyon an ki tonbe. Gen, sa fè depi, sa fè deja plis pase yon semèn depi la FIFA anonse Mondyal 2030 lan pral fèt sou 3 kontinan diferan. Donk, nan 6 peyi, 3 kontinan diferan. Dezole. Epi, 2030, Arabi Saoudit vle pran l? Non, men yo deside deja sou 2030 lan. Se kiyès sa ba li? 2030 lan, se 6 peyi, 3 kontinan diferan, se Lespay, Mawòk, avèk, Oh! Avèk ki peyi sa k ap òganize l, men gen 3 match k ap fèt an Amerik di Sid la, la, youn an Ajantin. An Afrik di Sid, yeah. An Amerik di Sid, yeah. Ok. Yeah. Ok. Donk, an gwo, se sa, epi, Y ap selebre 100 an, 100 an, si, mondyal. 100 an konpetisyon, 2030, sa fè premye koup di mond lan se te an 1930. Li te fèt an Uruguay. E se yon mondyal ki pral fèt a 48 ekip. Se pa sa, n va gen chans fè yon show sou bagay sa pou n gade l an detay. Donk, se premye fwa koup di mond pral fèt a 48 ekip. Febus Rosa, zanmi m, m chèche w, m pa ka jwenn ou. M voye link ba ou, m pa jwenn ou. Byenvini nan kay la, ou lage kay la. Kay la e kay ou li ye, ou konnen, ou toujou welcome. E kale kò Febus Rosa, zanmi m. Epi, nou pa ka pale de chat san n pa pale de kanal. Kanal la kontinye ap fè koze l wi. Bon, ou konnen. M espere kanal yo, kanal yo. Fouye kanal nou. M espere n kontinye, fanatik It's Our Time yo kontinye pran swen kanal yo. Se enpòtan, wi, mesye dam. Fò n fè sa, fò n pran swen kanal yo. Pandan n ap konstwi kanal, fò n toujou pran swen kanal yo, se enpòtan. Se pa nou k di l, medsen k rekòmande l. Mesye, met granmoun sou nou, netwaye kanal yo, medam, pran swen kanal yo. Se enpòtan. Mentnan, Konsa w lage l wi. Konsa w lage l wi. Non, men se enpòtan. Se enpòtan. Se enpòtan. Se enpòtan. Antouka, pandan n ap netwaye kanal nou, pa bliye, jodi a se jou jedi, myaw li ye. Bagay pou veye. Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn. Makomè, m salye w, m salye w anba live la, mwen je estime. Repiblik Dominikèn louvri fwontyè l, li konnen, m pa konn se paske Abinader tande jou jedi a, yo di Abinader louvri fwontyè l konsa, Ayisyen di yo p ap voye, yo p ap bande, yo p ap antre. Yo kanpe. Gon vagabon ki di, hein, ou mèt fè, Ayisyen di yo pa pou gouyad y ap fè mèt la. Gon vagabon di sèl Dominikèn yo pou kite pase. Abinader di, Abinader louvri, yo di Abinader louvè kò l, louvè fwontyè l, l ap tann, l ap tann, l ap tann, l ap tann eya, Ayisyen di se pa kounye a. Antouka, m panse. Ayisyen di yo p ap antre, yo p ap voye, yo p ap bande, yo p ap M aplodi solidarite ki genyen e kay. E ti kanal pa nou n ap pran swen, n ap jere kounye a Abinader. Ou mèt, M aplodi solidarite ki genyen kay konpatriyòt yo. E m ap di yo kenbe la, e pa lage, e moun yo jere kanal nou, rete solidè, e se goumen n ap goumen, lè w ap goumen, e jiskobou li ye. Kon di barikad kou, jiskobou. Jiskobou, konprann? Men, gen mesye, gen mesye, yon seri de medam ki moun pa m ki. Jodi a, Etienne, pa bliye, jou jedi a, ankò fò di moun yo, sa se yon jedi ki rele myaw. Yon jou jedi myaw. Sa vle di, nou te kòmanse tèm nan avèk chat, yo nou di veye chat ou. Veye chat ou. Yo gen defo. Chat se bèt ki gen anpil defo li ye. E depi w nan mwa doktòb konsa, desanm pa lwen rive, si w pa veye chat ou mèt la, gon seri de malfektè, gon seri de, konprann? Gon seri de nèg. Gen chat ki renmen benyen, gen chat ki renmen benyen, gen ki pa renmen benyen. Gen sa ladann tou. Gen sa ladann tou. Gen chat ki yon ti an pè dlo. E yo di lè chat la mouye, lè chat la mouye a, ou wè pli, ou wè l pi byen, ou wè gwosè l pi byen. Gen sa ladann tou. Gen sa ladann. Paske tout plim yo pa la, tout plim yo pa la, chat la mouye, tout plim swa yo ranje. Men sa depan, sa depan wi. Osnel zanmi m salye w. Yon ti jan demeplè mèt la. Yon ti jan demeplè wi. Se sa ladann tou wi. Mwen menm son nèg ki te renmen. Chat pa m nan, hein? Chat pa m nan, m benyen chat. Osnel Clermont m salye w. Mwen menm lakay mwen, m te toujou gen chat. M te renmen benyen chat mwen. Ou konprann? Chat ap dòmi sou kabann, chat ap dòmi tout kote, m te renmen benyen chat mwen. Patwon, gon ti sak manje k rele Friskiz, m konn achte pou m bay chat mwen nan Ayiti mèt la. W ap achte bagay sa byen chè nan makèt, bagay sa w ap angrese chat ou, w ap pran swen chat ou, w ap benyen chat ou, w ap pwòpte chat ou. Konprann? W ap jwa chat ou. Epi tande w tande desanm rive, kow! Yon dèvòkè kase kou sa. Wi. Ou konn mete byen fro tou, ou di a chat, se a chat ou pral pran plezi. Ou se de malfektè. Osnel nou la zanmi m. Hein? Fredi a poko debake Kanada la? Ou konn mete byen fro, ou pral soti a chat, ou pral e chat ou pral pran plezi, ou pral mare ti chat nan ti kòd, mete chat ou pral jwa ti chat ou, pase mon sou ti plim chat ou, ou fin benyen chat ou, konprann? Chat ou fre, chat ou bèl anfòm, konprann? E tande w tande. Lontan te gen respè, lontan te gen respè, gade nou vwazin, vwazen. Pote m ti chat, pote m chat sa non, se konn gen yon jan yo mande w pote chat la, kounya se tori yo tori, ou wè chat la k prale wi. Non monchè, sa fè lontan monchè, gade bagay ki rele chat la. E chat se bèt ki trèt li ye, w ap wè l ap liche pat li, li fè kòmsi l pa wè w. Patwon. Mwen m di sa mwen, m pap gen yon chat mwen menm, m ap grese chat mwen, hein. M ap bay chat mwen manje, m ap netwaye chat la, m ap retire move plim sou chat la. M ap raze chat la, lè pou m raze chat la, pou m kite chat la, pou sa bèl ti bagay chèvrèt sou li, pou yon nèg pase men w pou pran l mwen menm. Mwen menm, Gen nèg ki konn pi mechan, gen nèg ki konn pi mechan. Gen nèg ki konn pi mechan, gen nèg ki konn fin vòlò chat ou, konprann? Y al manje sa, epi lè w ap pase nan bren an, ou pran sant vyann nan anba tou nen w. Konprann? Lè w konn chat, ou pran sant vyann nan anba tou nen w, epi nèg la. Ou ka tande chat la k ap rele lakay nèg la, myaw! Ou ka pase nan tande chat la k ap rele myaw wi. Chat ou patwon. Gen malfektè k ap envite w vin manje nan chat ou non. K ap di w bon, bon, e sèl ou gen chat? Chak la dèyè kay ou, miaw! Ou di, oh, e pa chat pa m nan, blòdè m deplase, blòdè. E sèl ou ki gen chat? E pa sèl ou ki gen chat nan. Epi chat la vin lakay ou pita, lè chat la vin lakay ou pita, chat la pa menm di w kote l te ye, non. Osnel Clermont mande de ki chat n ap pale, de chat n ap pale, konbyen tèt ki rele chat mèt la? Osnel, kòman de ki chat la? M pa di, e chat nou di wi. Konbyen chat ou konnen? De ki chat? De chat n ap pale. Kawòl, prete m chat ou. Chat ki gen plim, gen pa gen plim tou wi mèt la. Pou m al degaje w. Lè w fin benyen chat ou, ou pran swen l. Ou pran, si l gen ti bèt sou li, ou netwaye sa, ou retire plim yo mèt la. Ou wè, gen pa gen plim tou. Prete m chat ou. Pou m al degaje mwen. M gon vwazin ki te gon chat. Wè mizik sa? M te gon vwazin ki te gon chat. Wè mwen menm se nèg m di w m renmen chat. M renmen bèl chat, hein. E m pa, m te gen toujou ti defo. Non, si w pa ta renmen chat tou, si w pa ta renmen chat tou, fò fanatik yo ta poze w kèk kesyon pou konprann sa k pase. Bon, chat la bonbe ba, chat la bonbe. Chat la pa gen anpil plim sou li, li bonbe. Li gentan netwaye plim. Yo di w renmen ti chat ou tou wi mèt la. Li netwaye ti plim chat li chak jou. Chak jou li netwaye plim chat la. Epi gade, w ap wè chat la. Ou konn sa k dèfwa mete bèl ti bagay sou chat la kareman wi. Pou bay bèl ti feeling wi. Ou pa konn ti bagay vann pou chat yo, ou pa konn bèl ti bagay vann pou chat yo, mete bèl ti bagay. Tankou de ti string konsa. Gen ki pran kou chat la. Gen ki gon ti jan pa gen anpil twal. Gen ki pa gen anpil twal. Epi, non, epi, lang chat la deyò. Ok, ok. Epi chat la file ti lang li. Non, gen chat ki, non, gen chat ki konn jwe. Gen chat ki konn jwe. Gen chat ki konn jwe. Vwazin nan te gen chat. Vwazin nan te gen chat. Non. Gen chat ki konn jwe. Casimir Delman salye w. Gen chat ki konn jwe. Non, gen chat ki bèl. Gen chat ki bèl, ki gen pwa. Gen chat ki bèl, ki gen pwa. Ou wè poukisa w ap bay chat la manje a. Non, gen chat e chat ki non. Gen chat e chat ki non. Yon chat tou mèg, tou mèg wi. Non. Bon, chat la, non, e chat pa m li ye, ou te ede m achte l, ou konn benyen l, yon pakèt koze, chat tou mèg wi. Plim chat la tou woule, pakèt ti plim woule sou chat la, hein. Chat la pa menm byen, bay wè l ap fè makak. Chat sa ka mouri nan men l. On moun ki anba live la, ou konnen, sa rive yon fwa, ou te byen pran swen yon chat, ou pran nenpòt chat ke w te posede a, epi yo te vòlè l nan men w. Pa bezwen, jis mete pou nou, nan ki mwa yo te vòlè chat la nan men w. Èske te pou desanm? Èske te pou Nwèl yo te torin li? Èske se te pou Sen Valanten, pou kanaval? Èske se te pou grann vakans? Èske se te pou fèt Sodo? Di nou, nan ki okazyon ou t ap pran swen yon chat epi yon lòt malfektè pase dèyè? Mwen menm, mwen renmen pran swen chat mwen menm. M di w sa, gen nèg ki poko konprann, gen nèg ki poko konprann wi. Ou imajine w, ou reve de chat ou, ou wè chat ou nan chodyè ou, kounye a la, yon vakabon, chat ou ap tann nan chodyè w, yon Gen listè ki anba live la ki mande de ki chat n ap pale souple. Ou byen asizonnen chat ou, hein? Chat la kouche sou do. Chat la gon jan l ouvè kò l. Chat la gon jan l ouvè kò l. Konprann? E chat la, epi, chat la anfòm. Chat la, gade, gade. Chat la chat. Chat la gen chat nan chat li. Nan tout 12 mwa yo, di nan ki okazyon sa te rive w mèt la. Chat la gen chat nan chat li. Ou t ap anbeli chat ou, epi yon lòt malfektè pase pa dèyè, li vòlò sa. Atò, yon chat la, ou gen sòs pwa, ou gen sòs pwa, ou gen chat la, ou gen kleren, ou gen tout bagay nèt wi, pou kwit chat la. Non. Tout bagay nèt pou kwit chat la wi. Pwa bouyi, chat la, kounye a vakabon li pran chat la, li rete chat la nan chodyè. Non, men, men gen mal w pa fè nèg, mezanmi. Gen mal w pa fè nèg. Men, Non, men. Blòdè alèkile pa gen respè. Blòdè pa alèkile pa gen respè. Non, yo pa gen, pa gen lizaj ankò nan peyi. M manje 13 deja. M manje 13 deja. M manje 13 deja. Ou manje 13 chat deja? Non, 13 nèg ki manje 13 chat mwen. Chak nèg ki manje chat mwen manje. Gen 13 nèg ki manje 13 chat ou? Mwen m pa konn gen chat pou kò m. Yo di m pa ka gen chat pou kò m. Fò m ta ba ou wi. Fò w fè yo fon limyè pou ou. Konprann? Fè baton 4 pou ou. Nimewo telefòn fò m ta ba ou. Ou konprann? E, Ougan Mena, Ougan Mena, gen travay pou ou. E se pa Ougan Mena k konn ap pede ekri nou. Bann boul bòlèt la, gon ougan. Gon ougan, nèg sa tèlman ekri nou sou paj sa, hein? Men ougan sa sanwont. Ougan sa sanwont. E pa de ougan sa m ap pale. M ap pale de Mackendy Mena, mon konpè m. N ap pale de chat. M ap pale de Mackendy Mena, mon konpè m. Ah, ok, m panse on lòt ougan. Gon ougan ki rele ougan Mena tou k ap rele, anmède nou. Ougan sanwont. Ougan wè m pa janm reponn li. E atò l tèks, e atò l voye mesaj. Non, men nan menm moman an, nan menm moman an, m ta renmen, men si mesye k anba live yo dwe di nan ki okazyon yo sonje yo te byen pran swen chat yo epi yon lòt malfektè pase pa dèyè l vòlè l nan men l. M ta renmen medam ki anba live yo di tou nan ki okazyon yo sonje yo te gon chat, yo te byen pran swen chat la. Gon moun ki te byen pran swen chat la pou yo. Èske se te pou Nwèl? Èske se te pou Sen Valanten? Èske se te, konprann? Nan okazyon anivèsè? Nan ki okazyon? Konprann? Se te pou fèt ou? Ou mete ti ne sou tèt chat la. Mete ti ne sou tèt chat la, konprann? E ou al delivre chat la. Pase ti, fè plim chat la, pase ti tondez, konprann? Ti sizo, konprann? Netwaye plim chat la, konprann? Mwen menm, mwen, m pran deja, m di nou sa, e jou jedi. Men, yo di tou. Gon chat yo te mete dèyè yon moto. E bon chat la vin jwenn mwen, en. Chofè moto a te fè wout pa l a chat la. Li manje chat la. Malfektè yo wi, mèt la. Li pa manje chat la non. Li genlè ta pral manje chat la. Chat la twò gra nan men l, li kontinye grese. Li fè 3 jou a chat la. An aprè l voye chat la tounen, chat la. M reziyen mwen, ay mwen m konnen kote m te met pye m. E gen de seri de chat, se ou k ap fè bouch ou gwo, chat la pa gen pwoblèm, l ap vire l al jwenn yon lòt moun pou fin gwose. E se pran ti sa chat la ba w la, ti plezi chat la ba w la, ti karès la ba w la, ti myaw pa w la, pran ti myaw pa w la, pran ti myaw pa w la. Ti fwote kò sou ou a. Gen nèg ki di, ti karès la. Gen nèg ki di, gen nèg ki di sansasyon sa e tankou lè Jezikri pase men nan tèt ou, e lè yon ti chat, lè yon chat fwote kò l sou ou. Chat la fwote kò l sou mèt la. E tankou lè Jezikri pase men nan tèt. W ap pran nan zen. Gen chat mawon tou. Gade, depi, gade, gen chat pa chat, depi chat li ye n renmen l. Bon, n ap pran nan, lè se men nan tig, lè se men nan tig n ap chèche. Yo twò sanble. Yo twò sanble. Men mwen, non, men mwen, m son nèg, yon bagay m byen di, m pa nèg ki, m di non a tout vyolans k ap fèt sou tout moun nan tout fòm, ok? Non a vyolans sou tout fòm. Vyolans fanm sou gason, vyolans gason sou fanm, mwen di non a vyolans, peryòd. E m pa kwè e bagay sa a se blag li ye, bagay k ap pase sou entènèt lan. Mwen m panse se yon bagay. E pa zanmi yo y ap wonfle a w ap pale la? Wi, mwen menm m pote senpati m a zanmi sa. E mwen di zanmi sa e lavi pa fini. Misye pran bwa. Zanmi m, misye pran anpil bwa. Lè se chat w ap gen lakay ou, Lè w ap gen chat lakay ou, lè w ap ann afè ak chat. Pa kite chat la se yon chat ou pa ka, m pa di kontwole non, e ki pa konprann ou. Mwen m gen chat, chat la konprann mwen, m bay chat la manje lè m ka ba l manje, lè m pa gen manje, m pa gen manje. Si chat la konnen m, wi chat la jalou m plen lòt chat, li pa dakò m gen plen lòt chat. Men enben, Pa bay chat, hein. Ale nan bwa, al mawon, al jwenn, al kay yon lòt moun. Al mawon, al mawon. E chat, e chat ou ye. Ou pa ka ban m pwoblèm konsa, m di w, mwen m pa ba w pwoblèm, w ap ban m pwoblèm. M ba w ti manje w, m ba w ti karès ou, m byen avè w, ou manje avè m, ou bwè avè m. Kounye a w ale fil kab w ap vide anwo m. Men malere sa, fò m di yon lòt bagay tou, e pa bagay ki komik li ye. Kòman pou fè, fò nou rele misye nan, fò m rele misye nan yon lòt sèk, m rele misye, m mande l kisa k te nan tèt li. Men misye, fò misye konnen li pral pran bwa. E misye konnen l pral pran frèt. Paske misye se sou do l kouche. Se sou vant li kouche. Ok? Yon gason k kouche sou vant, men mare, pye mare, sa w pral pran? Kisa w pral pran? E lè m ap di la, fò nou veye nèg yo. Nèg yo gen chat. Men nèg yo, e pa chat sèlman yo gen renmen non. Ba yo renmen gason, pale, pale, pale pou piblik la tande w, mon ami. Men bon jenn, pale avè m baz. Jenn gason, ou retire rad sou ou. Men w mare, ou fè kado men an, ou fè kado pye a, men omwen m ta pran w sou do. Men sou vant ou fè kado. Non, men m panse l ka pran nan kou sipriz tou. Li gen dwa nan eksè konfyans, li pran nan kou sipriz. Pa gen sa ladann. Li gen dwa pa t atann li a sa. Yo pral sele l. Pa gen sa ladann. Li gen dwa pa t atann li a sa. Sa l pa t atann nan. Bon, non men a ki sa l. Li gen dwa pa t atann li ta pral pran bwa. Bon, a ki sa l panse li ta pral atann? Li pa pral fil kabwa, li pa pral fil kabwa, li pa pral pran bwa. Men m pa konnen mèt la, misye pran anpil baton wi. Ebyen di m a ki sa misye sanble. Misye pran anpil baton wi. Non men, m rejwenn ou nan kesyon kondane vyolans lan paske efektivman misye pran anpil baton. Men non sèlman misye pran baton an, yo. Brezil 1, Venezuela 1. Fi a alafwa bat misye pandan l ap filme l. Fi a alafwa bat misye pandan l ap filme l. Donk, menm si li te bezwen achiv sa a. Se tankou yon twofe. M panse vyolans lan, definitivman, li pa gen plas li, men. Non, men fò lajistis di yon bagay nan bagay sa a. Fò misye, bon, kòm ou gen pou wè kay fi a, fi a ba l yon kout pawòl la kounye a la, e pou ki poze li paske li wè bagay la gon anplè ki mande pou lajistis met men nan bagay la. M serye. M serye. Gon anplè ki? Ki mande pou lajistis mete men nan bagay sa. E feminis yo ki ap goumen, feminis yo ki ap goumen kont vyolans e gason sou fanm. M panse tou Raton salye w. Fòk yo wè l. Mako Raton, ou gen kèk tan pa pase nan kay la zanmi m. E fòk yo wè bagay sa tou. M pa nan dinamik polarize deba, nou di, kòmsi vyolans sou gason, vyolans sou fi a. M pa nan. Non, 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 se pa polarize. Pou mwen, vyolans lan e vyolans li dwe kondane. Non, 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 nou pa bezwen nan rale feminis dwe, feminis pa dwe. Non, non, non. Fò nou dakò kisa, e kisa yo vann nan tou. Kisa moun wè souvan, wi. Jeneralman, se gason moun k ap bat fanm. M dakò sa. Men pa bliye, gon tren ke n ap gade la. Yo ba bagay sa eko. Gon tren ke n ap gade la, nou anpil, souvan la, y ap montre foto, kesyon k ap pase Etazini, k ap pase Ayiti, kote se fanm k ap bat gason. Èske se pa le moman pou n ap reflechi, mande tèt nou, èske fè videyo a tou pa kòmanse ensite lòt fanm konnen ke yo ka bat gason? Vyolans lan ka perenize. Non, men li son fè deja, li son fè deja. Non, non, men sa m di w, fanm bat gason. Fanm touye gason deja. Pa bliye gon dam an Ayiti ki te touye yon nèg, li rache l met nan. Non, men m di w, videyo a vle perenize vyolans lan. Li vle perenize vyolans lan, e li vle moutre moun tou ke yo ka fè vyolans tou. Videyo gen anpil la, paske gon chenn de videyo k ap pase, oubyen èske se paske pa t gen videyo, moun yo pa t eklere ase pou nan fè videyo kote y ap bat gason, men m pa konnen. Men anpil fwa ou wè gason k ap bat fanm, se pa gason k fè videyo a non, men anpil fwa tou jodi a ou wè fanm k ap bat gason, se fanm yo k ap fè videyo a menm. Ou konn sa m di w lan? Se fanm yo k ap filme, di, mwen m ap bat ou mwen menm, m fout ou deyò, vakabon yo, gen lòt fanm. Epi, se toujou menm bagay la, gason k ap bat fanm. Se kondane vyolans. Pase, nou fè li, menm avan nou te fè li, nou kondane vyolans. Jantrifye vyolans lan, m pa panse li gen plas. Non, ditou, ditou pa. Li pa gen plas. Mentnan, m dakò lide a, fò nou sispann vann bagay la, se kòmsi se vyolans sou fanm sèlman ki egziste. Paske li son fè tou. Se vre vyolans sou fanm nan, m ap pale la nan relasyon koup, nan relasyon fanm ak gason. Se pa sèlman vyolans sou fanm ki egziste nan relasyon fanm ak gason, li son fè tou ke vyolans sou gason egziste tou. Mentnan, sosyete a dwe kondane bagay sa, de tèl sòt ke, gon bagay nou renmen di, granmoun pa leve men sou granmoun mèt la. Non, keep your hands to yourself. M toujou di moun sa. Granmoun pa leve men sou granmoun. Mwen m gen timoun mwen leve, mwen m gen timoun m ap leve, e idèm pou konfrè mwen, pou zanmi mwen. Se yonn nan bagay m toujou aprann timoun mwen. Men w rete pou ou. Men w rete pou ou. Ok? Ou pa gen okenn sikonstans, si se pa lejitim defans, ok? Pou ou leve men sou yon moun. Deside pou w ap fè vyolans sou yon moun. Mwen m pa ladan, mwen m pa ladan ditou pa. Vyolans la pa ladan. Yon moun di yon bagay ke w pa renmen, e vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Ay mwen m gon jan m ka jere sa mwen. M gon jan m ka jere sa. Paske sitwayen an jwèt konsa. Sa k di a. Wi, wi, fanm bat fanm tou. Alèz, m dakò wi. Fanm bat fanm tou anpil. Fanm bat fanm tou. E gason bat gason tou. E rèd rèd. Epi gon lòt bagay tou, bon, e m pa, moun pral, moun gen dwa di m e sa ou vle, moun gen dwa pa wè jan m wè l lan. Gen moun ki bat moun tou jis paske moun nan e pa menm nan okenn relasyon avè l, men moun nan li se on moun ki omoseksyèl, li bat li, li jwenn moun nan nan lari li bat li. Li leve men sou li. Gen anpil. Mwen m panse vyolans, ou pa vle vyolans fèt sou ou, fò w prè pou w fè l sou lòt moun nenpòt ki jan. E jounen jodi a yon jou plezi li ye, li pa jou pou m ta pale e m ap vin chita la fè gwo deba vyolans avèk nou, men sa k ap pase yo, li lèd, li lèd. Li lèd pou anpil moun, gen moun k ap, li lèd pou gen moun k ap aplodi sa, pandansetan lè l rive yon lòt kote, se, lè bagay la vire, M pral di w yon bagay, ou ka wè pa egzanp, m pral di w yon bagay, ou ka wè pa egzanp, yon gason fè vyolans sou yon fanm, fanm nan al pote plent, li jwenn yon jij ki tande l, e gen swivi ki fèt pou sa, gen sanksyon ki pran. Ou ka wè yon fanm bat yon gason mèt la, nèg la al pote plent epi moun k ap resevwa plent lan di, a patwon. Ou gen videyo a baz, ou gen videyo a, pote videyo a vini, pote videyo a vini pou nou wè. Ebyen di patwon, ou serye mèt? Sa w fè kite yo, yo gen dwa patwon nan rizib wi mèt la. A pa gason monchè fanm bat ou. On ti kouto nan men, kot kouto ki te nan men l la? Yo ka patwon nan rizib wi. Ou te ka fonse sou li pran kouto a epi l anfrajele li pete kè w ou mouri. Yo ka patwon nan rizib mèt la. Imajine yon polisye k ap pran yon plent nan men w, ou vin pote plent madanm ou bat ou. Polisye a ka di w monchè konn sa k pase la mèt la. La yon komisarya l ye tande, pa kote nèg vin ranse tande, al chèche yon kote w grate. E ou konn sa ki dwòl la? Ou konn sa ki dwòl la? M pa pote sijè a twòp, m pa pote sijè sa twòp. M ta renmen mwen menm avè w nou tounen sou sijè sa yon lòt lè. Paske se yon jou jedi li ye. E se yon sijè ki trè sansib menn. Men Wilky, m pa imajine m tou non k parèt nan komisarya, kòmsi m al nan komisarya Dèlma 33, m di chèf la m vin fè yon depozisyon. Yo di sa w gen, madanm mwen bat mwen. Non, M pa wè m non, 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 M pa wè m non. Ou konn sa ki genyen? Ou konn sa ki genyen ki fè m imajine m ladan l? Nan relasyon pa m, mwen menm si yon fi ta leve men sou mwen, m ap pote plent pou ou. Ou konn poukisa? Paske si m fè de mèm, m gen timoun m ap leve. Definitivman, definitivman. Gen yon naratif ke y ap vann sosyete a, se li menm yo vann timoun mwen tou. Se li timoun mwen pral wè ke papa bat manman, ok? Ke papa bat manman. Mwen menm m prefere, m wè m nan sa. M pa gen okenn ego, m pa gen okenn maskilinite lakay mwen ki toksik on ne peut plus pou m wè ke non, je peux pas dire aux gens que tèl moun bat mwen, non, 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 Tèl moun te fè vyolans sou ou. Vyolans rete vyolans mèt la. Non. Non. Se pou pote plent, pote plent. Egzakteman, mwen di nou sa, mwen di nou sa. Chwazi patnè nou, n ap chwazi yo. Paske m di nou chak alèkile yo, yo pa, chak modèn yo, yo pa menm jan. Non, non, yo gon jan, yo gon jan mèt la, yo yon ti jan, kòman di sa, yon ti jan malouk. Yo mal, ou gen lòt chat y ap grafon, ou gen lòt chat yo konnen y ap grafon. Yon ti manje, wi. Ou manje la, manje nèg ap manje ka lòt moun, wi. Lòt, kèk admiratris, wi, lòt admiratris k ap voye ti manje, ti kantin manje bay nèg la, wi. Gen sa ladann, gen dwa gen sa ladann. Jan m visye, mesye. Gade baton m ta pran, mesye. Jan m visye. Non, men, mèt la, m imajine, m imajine pou kesyon visye a, mèt la, mèt la, Ti John ou mèt koupe sa, se pou visye a, m ap pran baton, m ap pran baton, m repran l ankò, mèt la. Jan m visye, mesye. Gade baton m ap pran, mesye. M ap pran. E pa de baton, non, m pa t ap gentan ranmase, mèt la. Mwen visye, mwen visye, m t ap pran anpil baton. Alò m t ap pran anpil baton paske pou baton mwen mami sa pran la pou 2 grenn diri, 2 grenn moso bannann y ap pote pou li avèk kèk ti fèy vyann, ti pwason nan kantin. Ou gen pou wè, ou gen pou wè yon fanm Senmak ki fè yon bon lalo epi misye ap pale byen de lalo a. Misye manje lalo a epi l al pale byen de lalo a. Mwen m visye, ou pa ka ban m bon manje. Kounya la ou gen chat lakay ou. Pou mwen, m pa pran swen chat la. W ap, oh, bon pran swen mwen, men m pa pran swen chat la. Men yon ti pase men fò w fè. Si chat la pase m pa pran swen chat la. Oh, oh. Antre nou. Pa rele miaw mèt la. Antre nou. Oh, oh. Oh, oh. Sa ki te gentan gen la. Pou fi a fè tout eskonbrit sa, fou malere a okipe kou kab anwo malere a. Hein? Malere a tèlman. Bon, pou n tounen nan dinamik chat la. Ou konnen enpòtans, jan nou bay desanm, fèt fen dane, yon pakèt enpòtans nan kilti pa nou. Ok, lakay pa nou, nan tradisyon pa nou, fèt fen dane, se yon pakèt bagay. Lè yon nèg gen yon ti chat ou, w ap pran swen, w ap, an nou di, w ap prepare ti chat ou pou ka pase yon bèl, pou ka pase yon bèl fèt. W ap prepare chat ou. Epi gon malfektè k sot kote l soti, li menm, menm se pou desanm nan l deside, konprann, pou l fè koze l ak chat ou a. E lè sa fè pwojè chat la, pi bèl moman an wi. Ki sò lajistis ta dwe rezève pou modèl malfektè sa? Mwen menm lajistis pa men nan mòn li ye m ap degiste w. Hein? Lajistis pa men nan mòn li ye m ap degiste w. Lajistis pa men nan mòn mwen ye, m ap degiste w mwen menm. M pa gen mwen la m bwè sou chat mwen. Lajistis pa men nan mòn li ye, m ap degiste w. Si yon nèg vòlò chat ou mèt la, ki sò w panse lajistis ta dwe rezève pou li? Lajistis pa nan mòn li. Pastè Blaze m salye w. Men mon nèg, lajistis pa nan mòn li ye. M gen chat mwen, m netwaye chat mwen, m bay chat mwen manje, m fè chat mwen gra, m retire move zè, move plim sou chat la. On nèg, ou manje chat la, Mwen menm, e nan, m pa pral lapolis, m pa pral lajistis, e nan mòn m prale. M ap degiste w. Ala, ala de koze, papa. Antouka, mèt la, antouka, ou, mesye, mesye dam nou tande? Alò, sa la, konsa on nèg, konsa on nèg fè chat mwen. Chat pa m nan ou manje konsa ou manje l? Konsa w manje l? Mete, konprann? Met tout ti, sizonnen sou chat la konsa. Hein? Ala koze. Ou epise, ou epise chat mwen ou manje sa. Non monchè. M pa nan tout, m pa nan tout relasyon sa nèg devan chat mwen menm menm. Yo te, yo te bon sou an 2014. Kiyès sa? Kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa? Manyika Rato di gon malandren ki te fè l sa an 2014. Bondye wè l. Bondye wè l, Mika. Bondye wè l. Yo te fè m sa an 2009, Mika. Yo te fè m sa an 2009, mwen menm, m sonje. 2009, 2013. M pran Manje sa. Wè. E sa kounye a, se jis m veye, m veye ki chat k ap nan lakou lakay mwen menm. Ay, jounen jodi a w ap veye chat la, chat la ap veye w. E sa k pi bon nan veye a k gen? W ap veye chat la, chat la ap veye w. W ap prepare pou manje chat la, chat la gentan di w, a, m pa renmen epis la. Epis, misye ap, gade epis kay nèg la. A, a. Kay Jewòm nan gen pi bon epis. Ma kite sa manje m pito. Sa gen pi bon epis. Epis sa pa menm gen sèl menm. Sa lè ki se epis blende wi. Epis blende ou manje. Li manke asid, li manke piman. Li gen sik, li gen sik, li gen dous, li gen zonyon. Chat la, gade si pa gen zonyon. Ou pa ka manje chat la non. Fòk gen zonyon. Fòk gen zonyon wi. Chat la di. Chat pa epise san zonyon. Jewòm bay zonyon, mwen bay zonyon. Jewòm manje chat la zonyon. Se jounen jodi chat pa epise san zonyon mèt la. Yo pa manje chat san zonyon. Ala koze mesye. Ou pa fè kèk vye chen w manje. Ou menm manje chat ou pa gen zonyon. Ou pa al manje kèk tig. Al manje lyon. Chat modèn wi. Chat modèn pa manje san zonyon non jenn gason. Si w ap fè pla e pla konplè pou fè l. W ap fè pla, pla konplè. Pa manje sa san zonyon. M pa t konn sa non mèt la. Si w ap fè pla e pla konplè pou fè l frè m. Al manje tig, y a manje w pito. Vakabon ye, ou menm manje chat san zonyon. Ala koze mesye, nèg k ap manje chat, monchè, kòman mwen vye lepè, menm di chat yo sa mwen, men kwa m chita. Moi j'ai une chatte, e gade m ap gade chat la. Fè sa w ap fè chat, e chita m chita m kwaze pye m, fè sa w ap fè, on vye lepè m ye, m pa gen okenn egzibisyon m ap fè. Ou panse pa gen deba sou sa? On nèg sot kot, on malandren sot kote soti, l vòlò chat ou. W al nan peyi w. Mwen menm? Ben patwon. M di l deja wi. Men nan bon jou jedi a papa. Jistis pa men nan mòn li ye. M ap degiste w. M ap degiste w. Aye, aye, m pa fò, m pa fò, m pa renmen zonyon. Aye gon jan, depi nan kale zonyon, l brile je m. Voilà. M pa renmen sant zonyon an. M pa renmen sant zonyon an. Aye di, m pa ka manje chat, m ap met zonyon ladan, m di chat la sa. O chat mwen m di w, m ap met tout lòt epis ladan. M ap met tout lòt epis. Non men. M ap manje w a pwa, m ap manje w a sòs pwa, m ap manje w avèk zo devan. M ap manje w avèk bwa kanpe, sa kòman yo rele l? Bwa kochon. Bwa kochon. Men, m pa ka pran sant zonyon an. Zonyon, ou pa ladan l. Ou pito bwè ti kleren w pandan w ap manje chat ou. Pito bwè ti kleren w pandan w ap manje chat ou. M bwè ti kleren, m bwè ti kleren, m bwè ti sòs pwa mwen. M bwè ti sòs pwa mwen. M pa gen tout egzibisyon sa m ap fè dèyè chat mwen menm. M poko modènize, m poko modènize l. W ap manje chat la, chat la di w, chat la lè ki lè w al manje chat la, chat la di w, manje nan poul boure. Li di w kisa? Manje nan poul boure, chat wi li ye. Manje nan poul boure. E fèt bon, e fèt m pa ka fè poul boure a. Ou pa wè jan poul boure kouche, ou pa konn poul boure? E pa chat li ye. E pa chat li ye. Wi, e pa chat li ye. Zonyon ak manba, wi, Marco Razan, zonyon ak manba. E pa chat li ye, chat la di w, manje nan poul boure. Li gon jan l leve, ou wè jan poul boure a mare kò l, hein? Pye l anlè, de pye l anlè, manje nan poul boure. Hein? De pye l anlè baz. Pye l mare anlè. Ay, mwen, vye zo do m pa bon, hein? M ap manje chat mwen, nan tan Jezikri, nan mouvman Jezikri, nan tan lontan, fason vye lepè m ye. Chat la di non manje nan poul boure. An bon misyonè, an bon misyonè. E bak chat la k pi bon. Gon vakabon ki di e bak chat la k pi bon. E bak anglè la pale do chat la wi. E bak chat la k pi bon. Alò, ti chat w ap manje, ou tande gentan e bak la k pi bon nan chat la. Wi, anglè la pale, li pa ka di do chat non. E bak chat la k pi bon. Wè koze gen nan chat, bak chat ki pi bon. Mwen menm gon ti gri doub. Gon ti kote gon ti gri doub. Wi. Non, e sòs tete chat li manje. Nèg la tèlman gen defo. Sòs tete chat. Non, gen nèg ki gen defo. Gen nèg ki gen defo menm yo menm. Konprann? Nèg ki gen defo. E bak chat la l manje. E bak chat la Gen nèg ki gen defo menm yo menm. Konprann? Gen nèg ki gen defo. Konprann? Gen nèg ki ka di yo menm e nen chat la. E nen chat la pou ba yo pou yo manje. Nèg ki gen defo menm. Pa rayi ti nen an tou non. Nen chat la. Bon m pa rayi l frè. Ay, monchè, monchè, m te goute nan tete chat la, tete chat la genlè bon apa. Tete chat la. Non men lè w ap di fò w veye, tete lavi. Fò w veye ki chat k ap antre nan lakou lakay ou a. Si w pa vle pèdi chat ou pou desanm mèt la, gen de malfektè, se yon lòt chat y ap voye wi, vin jwe a chat ou a nan lakou a. Epi sa w tande, w tande w wè chat ou disparèt wi. Gen de malfektè, konsa pre chat ou. Monchè, mwen renmen jwèt sa, se mwen m gon jan m jwe l. E m te sèl, e sèl nan lanmò a maladi de pa pi bon ke yonn. Ou voye yon lòt chat vin nan lakou m nan, m gen de chat. Men pa twò move yo, talè, talè, talè ou kan arete w ap chache chat pa w la tou. Chat yo voye antre nan lakou la, li bwote chat ou a la la sa. Gen sa ladann tou wi. Wè de chat la, depi w kite de chat yo zanmi ou dakò zanmi tout de, yo pa gen pwoblèm sa. Non men si la si l al avè l li pa tounen mèt la. Li ka pa al avè l, li ka pa al avè l, se ou ki konn kòman pou jere l. E si l al avè l li pa tounen. Ou tou responsab tou de chat yo. E sèl nan lanmò a maladi de pa pi bon ke yonn wi. E nan malè, wi. E nan malè, nan malè de pa bon ke yonn. Yon lòt chat ou ta ka malè, Non, men, men patwon, talè ou ka gade la. Ann di, yon chat antre nan lakou, ou te konn pran swen chat ou, bay chat ou manje a tan, netwaye ti chat ou, kounye a, ou bay lòt chat sa manje tou. Talè ou gade yon twazyèm chat vini. Oh, Èske ou tande nan lakou sa gen manje? Yo pran swen chat byen. M fè gadinay chat. Ou fè elvaj? M fè elvaj chat. Ou fè elvaj. M fè gadinay chat. Ou fè elvaj. Gen nèg ki gen poulaye, ou menm sa w ta pral gen la, yon chatwaye? Chatye. Antouka, nou gentan avèk moun yo la pou plis ki inèdtan e 10 minit, e Wilguens, e nou pa gentan pale twòp de baskèt, men demen si Dye vle fò n fè yon emisyon sou baskèt. E paske demen si Dye vle fò n kòmanse prezante ekip yo pou moun yo. Fanatik baskèt yo gen bagay nan men yo wi. Yeah, e demen si Dye vle m ap kite w anonse e pou chwazi ki ekip ou vle prezante moun yo demen. E n ap fè travay la. E m ta renmen demen si Dye vle n prezante moun yo 3 ekip. E 2 a lès, youn a lwès. Ann al a lwès, se a lwès. N ap al a lwès, n ap prezante moun yo. N ap prezante moun yo e kòman yo rele, line-up yo. E pa menm line-up yo, n ap pale, e pa menm line-up yo, n ap prezante moun yo e kòman yo rele, squad la, roster a, yeah, n ap prezante roster a epi e pale kèk ti pwen fò kèk nèg, e ki bò nou wè yo, e nou fè yon prediksyon nan ki plas nou panse y ap fini sezon an, epi e samdi, e n ap al a lès, n ap al a lès, nou poze 3 lòt moun pou moun yo, e petèt semèn pwochèn ankò anvan NBA kòmanse, n ap pran 3 ankò, epi konsa n ap ka sekirize plis ekip ke posib, e m panse m pral mande konfrè nou e Richie, zanmi nou, si l ta disponib pou li menm vin e fè yon ti pale si n vle de li, epi m ap tcheke kèk lòt zanmi baskèt, Guy Lamy, fanatik Lakers wouj, men anti LeBron menm jan avè m. Flat de Flat! Fò nan youn nan show sa wi, m ap rele w, m ap rele w zanmi m, m ap rele w. Epi pou n fè sa. Lè m pral a lès m ap bezwen w. M ap bezwen w lè m pral a lès. Mwen renmen lanmou an, gen anpil moun ki rete avè nou aswè a, mwen renmen lanmou an. Pa bliye like ti paj la, like li si w poko abòne, Men gen moun sa chat la yo rete tou wi mèt la. Gen sa ladann tou wi. E n ap, non, jedi e jou pa nou. Wè chak jedi n ap jwenn yon bagay serye. Jedi e jou pa nou, e jou piblik la, jou relax. Pote boure. Menm si. Pote boure. Menm si m t ap chofe ekip la talè a, menm si Ti Messi fin manje lajan moun yo epi l ale l al jwe pou ekip nasyonal li. N ap pale sa yon lòt lè. N ap pale sa yon lòt lè. N ap pale sa yon lòt lè. Lè a rive fò n ale pou n di moun yo ke pase yon trè bòn nwi. Mèsi dèske avèk nou, paske ou te ka anpil lòt kote jodi swa la, ou te ka chat ou nan men w ap manje chat ou, ou te ka chat ou nan men w ap karese chat ou, ou te ka chat ou nan men w ap netwaye chat ou. E lè m di m pa renmen. Ou gen dwa pran swen chat ou, ebyen men pandan w ap pran swen chat ou a, w ap gade live la, nou apresye sa. Lè m di m pa renmen zonyon an, e pa se malè ki avè l. E ou menm si se sa w renmen, kontinye kale zonyon w, e m pa kab jije w kiyès mwen ye. Se yon pechè m ye menm jan, yon pechè de latè m ye, yon vye eran m ye, yon fou eran qui aime le chat ou la chatte, tout comme toi. Menm jan avè w zanmi m renmen chat, m pa ka pale w pou jan w manje chat maten an, m di mwen m gen jan m manje chat, mwen renmen chat mwen. Moun pa gen pou di w kijan pou epise chat ou. Menm mwen menm, m pa met zonyon ladan, m pa met zonyon ladan. Ni kijan pou w manje l. E bak chat la, e bak chat la mwen, lè m te eseye l la mwen l te gou, e bak chat la mwen manje tou. Bak chat la pou ban mwen. Bak chat, ti zo sou bak chat la l gon jan, ti zo a byen molas. Ke chat la pi gou toujou mèt la. Wi, lè w manje bak chat la, ou, e tankou e kè chat la w manje, nanm chat la w manje. Ah non, mwen menm m pa ka pale sou sa. Mwen menm m pi renmen manje ke a, ou konprann, kwis chat la, se pati konsa, wi, se kwis, ou konprann. Antouka. Gen chat ki gen plizyè ke, gen chat w al manje. Fò met nan tèt ou ap gen plizyè ke. Gen sa ladann tou. Gen chat ou pral manje. Men nan se sa, gen plizyè ke nan chat la. Ou ka manje plizyè, ou ka manje plizyè. Gen chat ki tèlman gen vyann, ou pa ka fè yon sèl pase non. Chak vyann se ke, chak vyann se ke. Ou pa ka fè yon sèl pase non. Menm, menm. Antouka, e chat la e gra doub la. Se gra doub la. Non, gen menm jan, nenpòt jan ta ka saf, nenpòt jan ka saf, li ka difisil pou manje l yon sèl pase. Wi. Gra doub la. Antouka, mesye, mesye, ou gen chat lakay ou, pa bliye desanm pa lwen. Pwoteje yo, pwoteje yo, mete yo nan kòd mèt la. Ban m nimewo telefòn ou, m ap bay Ti Johnny. Ti John, vòlè chat! Gentan. Si Ginette vòlè kòk. Ti John vòlè chat. Ti John chat li vòlè. Kòmandan arete chat la. Kòmandan arete chat la. Kòmandan di, a, m tande ti bòy, ou pa ka sèl ap manje chat nan zòn nan, ou pede manje chat. Chat sa m arete l mwen menm. Arete. M arete chat sa. Mwen di, boutèy kleren l gentan achte, boutèy zo devan l gentan. Lè w pa pase dèyè lakay li, ou tande chat la k ap rele, genlè e men li li mete nan kòlèt chat la, li foure men l nan kòlèt chat la, ap rele dèyè, myaww! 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 Boutèy zo devan l gentan. Men gen yon nèg yo rele Jean Raoul, gen yon Jean Raoul ki vòlè plis chat wi. Myaww! Raoul! Raoul! E Jean Raoul ki vòlè plis chat wi. Antouka, moun yo, mèsi dèske w t avè n aswè a. E nou konn sa l ye deja. Se jou jedi l ye, mèsi paske w t avè nou. It is our time. It is indeed. Miaou! Miaou!